Barbecue genlè pa konnen li poko mouri, se paske Dimitri Herard pa fè wout yo te bezwen pou Dimitri Herard fè a. Ou se nèg ki ta sipoze di Dimitri Herard mèsi chak jou wi. Gen koze, gen koze yo di m piga m pale, but ou konnen mwen menm, e Cat Williams m ye, pa gen anyen m pap pale. E Barbecue, ou poko mouri, yo poko touye w. Dayè ou gentan pale, ou kòmanse pale twòp koze, ou konprann? E nèg yo pa bezwen w ankò, nèg yo di ok, se yon kapòt nou fin itilize, nou pral voye jete. Epi nèg yo kase prizon, fè Dimitri Herard evade. Epi pou yo wè pou Dimitri Herard ta pral kanpe an gang menm jan avèk ou, ou konprann, pandan ke sistèm nan pyeje ni ou ni Dimitri Herard. Mwen m pran responsabilite a pou m di l, e tout sa yo akize w yo pa konn anyen ladan yo. M pa pè w. E pa paske m pè w m ap pale konsa. M konnen, m konn sistèm nan pyeje m tou, yo te di m ap bay Vitelhomme zam pandan m chita lakay mwen. M pa konn Vitelhomme ki tanpèt, ki tanpeti. M pa enskri nan lapolis, yo di m se polisye. Ou konprann? Pou tèt konesans enfòmatik ke m gen, m ap ede yon zanmi m. Epi yo konnen, epi sistèm nan ta pral eseye blo m. Chans pou mwen, ti jèn. M gon polisye ki te toujou di m, depi w wè sistèm nan atake w, fè pwofil ba, fè tankou pa reponn. Epi m fè sa wi, kouran an pase. Ou menm, ou kite emosyon gide w, pa la fòs, paske w konnen non w pa fè tèl bagay, epi lè fini ou vin parèt jan yo bezwen w nan. Dimitri Herard montre l trè entelijan. And I love that guy, bro. Misye toujou parèt tèt li kòm etant un kòmandan. Li pa afilye a nèg. Il est innocent, tout le monde le sait. Misye pa konn anyen nan lanmò Jovenel Moïse. Okontrè, si se Dimitri Herard ki te Léon Charles a lepòk, Claude Joseph t ap gentan anba kòd. Martine Moïse t ap gentan anba kòd. Léon Charles an swa menm t ap gentan anba kòd. Paske 3 moun sa yo, fò yo di kijan Jovenel mouri. Joseph Félix Badio konnen Jovenel pral mouri. Li konn tout bagay daprè ankèt li. Li remèt jij dosye pou l di men sispè a nan dispozisyon l. Kiyès yo arete? Félix Badio wi. Félix Badio pa ka planifye lanmò Jovenel Moïse. Félix Badio pa touye Jovenel Moïse. Ou konn sa tou. Sistèm nan se sa yo fè. Fin fè kaka epi chache yon ti malere pou yo lage chay la sou do l. E malere ki pi enfliyan ki ka koze pwoblèm pou yo. Epi yo fè pèp la pwente di dwa menm moun ki fè tèl bagay. Pèp la ki se yon pèp ki sòt, epi tou epi l lage nan mouda w. Li lage nan mouda w. Li lage nan mouda w. M se premye moun ki t ap pale byen de ou lè w te fèk antre nan gang. M di non misye pa gang, misye se yon polisye ki konn ap touye gang. Misye pa gang. Masak Lasalin, tout moun konnen Jovenel ki te voye USGPN al fè masak la apre bout Janjan te fin konyen Martine, fin kidnape Martine. Epi yo lage chay la sou ou pandan ou chita lakay ou. Men, ti jèn, ou fè move wout. Ou te sipoze fè menm jan a Dimitri Herard. E si gon moun pèp entènasyonal la pè aktyèlman la Dimitri Herard. Paske lè l ap tounen, l ap tounen an fòs. Il est un vrai militaire. Yo poko touye w ti jèn, paske Dimitri Herard pa fè menm wout avè w. E si w te entelijan, ou te sipoze touye tout nèg sa yo nèt. Paske si w pa touye, y ap touye w zo. Ou gentan pale twòp koze kolòn.